Salut tout moun, kòman nou ye la? Aswè la m pral montre nou kòman nou kapab fè tèt nou vin sipè rapid avèk 2 senp ti trik m pral montre nou. Men avan n antre nan videyo a, m ta renmen nou rann mwen sèvis la. Klike sou bouton like lan, abòne epi pataje l. Konsa n ap ka, n ap montre m ke nou avè m, ke n ap sipòte m. Mèsi bokou. Ebyen ann antre nan videyo a san pèdi tan. Hey guys, e jan m te di nou an, nou pa pèdi tan, nou tou antre nan videyo a. M pral montre nou kòman pou n aktive 4G sou telefòn nou, ok? Se 2 fason. M pral nan premye fason avè nou, answit nou pral nan dezyèm fason an. Premye fason an, sa w ap bezwen fè? W ap bezwen antre sèlman nan klavye telefòn ou an, w ap tape etwal dyèz etwal dyèz 46 36 dyèz etwal dyèz etwal. L ap voye w nan meni sa. Kòm telefòn pa m nan se 2 sim li pran. E sim kote m fè entènèt la m ap chwazi. Mwen m se sou sim 2 m fè l. M prale nan sim 2. Wè si w gade anlè a la, w ap wè entènèt mwen yon ti H plis li ye, kote nèt mwen ap vrèman lan avèk sistèm H plis sa. Ebyen, m ap desann anba a. Si telefòn ou resan, l ap ba w sa tou. Men si l pa tèlman resan, li p ap gen sa, w ap sèlman jwenn lis anba ki make Preferred Network. Sa a, w ap defini ki rezo ou bezwen ki seleksyone, ok. Sa w ap fè, w ap antre anndan sa la, san pèdi tan. Epi, w ap chwazi LTE only. Ok, LTE only. Depi w pran la, men ni la, sa, w ap just pran epi nèt ou ap vin rapid. Yon ti tan ni, boom! 4G m gentan aktive, nèt mwen prè la pou m avanse, pou m fè sa m vle. Ou konprann? So, nou pral pati pou dezyèm pati a. Dezyèm pati a, w ap bezwen ale nan Play Store. Ok? Where is it? Play Store. Ok? E w ap tape la, Force 4G, si w pa vle antre kòd la. Force 4G only. Ok. Men ni la, aplikasyon m nan, mwen enstale l deja, e sa k fè m ap sèlman fè ouvrir. E m ap klike nan ouvrir. Ok, w ap sèlman di skip la, anba agoch ou an. W ap fè ok. Epi kote w ap make bay sim sa yo la, w ap jis klike ladan l. Toup. Epi wè la, l ap mennen w nan menm paj talè a, si w pa konn tout pakou yo, si w pa vle refè menm bagay, si w pa ka sonje kòd la, ok. W ap desann anba a, epi w ap seleksyone sa ou vle pou li a. Ou vle 4G, ou mete 4G, ou vle WCDMA, ou mete l sou WCDMA. Ban m ba nou yon ti poul. Sitou pou moun ki abite nan zòn ki pa gen bon 4G yo. W ap wè pafwa menm si telefòn nan make 4G, w ap wè nèt ou lan. M ap ba nou ti poul sa pou nou ka konn rezon k fè l lan. Li lan akoz nan zòn ou ye a band pasant lan pa sifi pou tout kantite moun ki sou li. Donk 4G a pa vrèman pwisan ladan l. M fè eksperyans lan deja, m konn gen 4G aktive, m pa menm ka gade yon videyo, m pa menm ka voye yon voice sou WhatsApp. Ebyen, piske nan zòn m ye a m konn band pasant la pa anfòm, m klike sou sim m genyen an, ki lan nan moman malgre l sou 4G a, m ap mete l sou WCDMA only. Sa, lè sa 4G pa parèt, ap gen yon ti H plis k ap ret stab, nèt ou ap nòmal. M fè sa tout tan, nou mèt kwè m, al eseye fè l, n a ban m repons. Ok? Alò, e mèsi bokou paske n t ap swiv videyo a. Pa bliye, ti randevou nou an, se like li ye, abòne epi pataje l a zanmi w yo. Mèsi bokou, bye bye.